nou anplifye vwa milyon konpatriyòt ayisyen k ap mande chanjman ann Ayiti. Paske lè n ap gade kondisyon peyi a la a, nou wè gen anpil abi dwa moun k ap fèt, anpil masak, anpil kidnaping, sitou fanm ak tifi, anpil kadejak, anpil mizè. Donk nou la a pou nou anplifye vwa milyon ayisyen ann Ayiti k ap mande chanjman. Sa se nimewo 1. Lòt rezon ki fè nou la jodi a, se ke Prezidan Biden, lè l te an kanpay, li te vini nan Ti Ayiti kote biwo Family Action Network Movement Fanm ye. Li te di ke pou nou, li te mande nou pou nou ede l eli, e lè l eli, l ap prale, ebyen, chanje sitiyasyon an nan peyi Dayiti, epi l ap bay Ayisyen yo estati pwoteje TPS. E nou wè depi l eli la a, li depòte plis moun ke te janm depòte sou administrasyon Prezidan Trump lan. Depi premye avril jiska no jou, administrasyon Prezidan Biden depòte 1800 moun, enkli ti bebe ki gen anba, ki gen mwens ke 2 zan. Prezidan Biden pa kenbe mo li, li pa kenbe mo li an se ki a trè a peyi Dayiti, kote vyolans lan, enstabilite a, kraze zo a ap kontinye, nou gen yon diktati k ap emèje e pa gen moun ki epanye, sa se youn. Dezyèmman, malgre tout petisyon, lèt, manifestasyon ki fèt atravè peyi Etazini pou mande li pou redezinye TPS pou Ayiti, Prezidan Biden fè lasourdorèy. Resaman, gen depite Gregory Meeks ki voye yon lèt ba li, gen ya plis ke 80 manm Kongrè ki siyen lèt sa a, ki mande Prezidan Biden pou l aji. Premyèman, pou l deparye li de pozisyon Depatman Leta. Dezyèmman, pou l tande vwa sosyete sivil ann Ayiti. Twazyèmman, pou l rekonekte e pran, rantre an kominikasyon, an konvèsasyon e dyalòg avèk òganizasyon de baz, non sèlman ann Ayiti, men Ozetazini. Epi katriyèmman, pou li redeziye stati pwoteje pou peyi Dayiti, paske lè w ap gade peyi Dayiti, lè w ap gade Venezuela, lè w ap gade Kolonbi, lè w ap gade Kiba e an Chin, kondisyon peyi Dayiti pi pase lòt peyi sa yo. E vwalatilpa ke Prezidan Biden resaman redeziye stati pwoteje pou Venezuela, li bay 300 mil Venezuela stati pwoteje, li pa janm redeziye stati pwoteje pou Ayisyen yo. N ap di Prezidan Biden, gon yon pwovèb kreyòl ki di, pwomès se dèt. A promise is a debt. You promise to bring equity and social justice to your administration, President Biden. You promise to help us with the situation in Haiti. You promise to redesignate, to give TPS to Haitians, President Biden. Our question to you today, why have you not acted, President Biden? We want to amplify the collective voices of the Haitians in Haiti and the collective voices of the 2 million Haitian Americans in the diaspora to send a strong message to President Biden to tell him that the time is now, President Biden, because there is a proverb that clearly states that justice delayed is justice denied. Donk, jodi a la, n ap mande tout moun k ap gade Lavwadlamerik, ki tou prè, ki pa rete lwen, vin rejwenn nou, vin anplifye vwa konpatriyòt ann Ayiti k ap di ase, k ap mande ase, k ap mande jistis, k ap mande libète, k ap mande mezanmi pou yo ba yo yon chans pou yo viv. Ayisyen bezwen yon chans pou yo viv. And Haiti needs to breathe. No to the referendum. Non pou eleksyon bidon, mezanmi. Haiti needs to breathe. And the government of Haiti, the state of Haiti and our so-called friends, yo bezwen leve pye yo sou kou peyi Dayiti.